Men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, kote nou, men nou. Jodi a nou vin fè yon ti pale ak nou pou nou di w 10 bagay ke w dwe fè si w vle reyisi. 10 règ pou swiv. Avan nou kontinye, n ap di nou mèsi paske w ap abòne avèk chanèl la. Mèsi paske w ap pataje videyo sa a avèk zanmi w, tout fanmi w, tout moun. Mèsi. Ann ale. 10 règ ke w dwe konnen, ke w dwe swiv si w vle reyisi. Règ nimewo 1, edike tèt ou. Aprann domèn kote ke ou vle rantre a. Tankou, si w ta vle, pa egzanp, fè kremas, chèche konnen kisa ke yo itilize pou yo fè kremas. Kote moun jwenn pwodui sa yo, pwodui ke yo itilize pou fè kremas lan. Ak ki fasilite ke yo ka jwenn pwodui sa yo. Ki gwoup nan sosyete a ki bwè kremas? Konbyen lòt machann kremas ki genyen? Konbyen yo vann boutèy kremas? Kisa ou tande moun di de kremas ki sou mache a deja? Paske gen lòt moun ki konn fè kremas deja. Èske ou konn tande moun yo di yo renmen kremas lan? Èske ou konn tande yo di konsa, a, kremas sa manke alkòl, a, kremas la on ti jan twò klè? Chèche konnen kisa moun yo renmen lan kremas ki deja genyen yo e kisa yo ta renmen amelyore, kisa yo ta renmen ajoute a kremas la. Chèche konnen kisa yo ta renmen jwenn nan kremas la ke yo poko jwenn sou mache a. Kote yo vann kremas an jeneral, chèche konnen mache a byen, ok. Konbyen sa ap koute w pou fè yon boutèy kremas e konbyen ou pral vann li? Kòman ou pral fè pou atire kliyan? Tout sa se de enfòmasyon ke ou dwe genyen si ou vle lanse w nan yon domèn. Mwen pran egzanp kremas lan, li te gen dwa nenpòt lòt pwodui. Règ nimewo 2, chèche yon moun ki pou ba w bon konsèy. Moun k ap konseye w, yon moun k ap gide w. Dizon ke ou bezwen yon gid. Paske gen anpil moun, ou ka konn anpil moun, men se pa tout moun ke w konnen yo ki kapab ede w. Gen moun ki kapab jis dekouraje w, di sa pa bon, a pa al fè tèl bagay, eksetera. Pa al fè moun manje w, talè vòlè a vin kase kay ou, yo ba w 50 mil rezon pou dekouraje w. Gen lòt moun ki ta renmen ankouraje w, men ki pa gen enfòmasyon an. Gen lòt moun tou ki gen enfòmasyon, men yo pa gen mwayen pou yo fè enfòmasyon pase. So, chèche yon moun ki kapab reponn a bezwen, a gide w, yon moun ki kwè nan sa ke ou ap pwopoze a, e ki kapab gide w, ki kapab oryante w. Se sa ke mwen vle di pa mentor a, se ke yon moun ki kapab yon gid, yon gid ki kapab dirije w nan dwa chemen. Se pa yon moun ki pral ba w move konsèy. Se pa yon moun ki pral eseye rale w desann. Se yon moun k ap motive w, se yon moun k ap ankouraje w, se yon moun konsa ke w bezwen. E si moun sa menm gen mwayen ekonomik pou l ede w, li t ap ankò pi plis. Chèche konnen moun sa ke w pral mande pou ede w lan, e ou menm fè pale avèk moun nan ouvè, bay moun nan eksplikasyon. Se pa jis di ke ou gon pwojè e ke ou pa eksplike moun nan kisa ki objektif pwojè a, ki kote ou vle ale avèk pwojè a, kisa ki egzijans pwojè a bezwen pou l kapab demare, konbyen tan, ki plan ke w genyen pou pwojè a. Se de bagay ki enpòtan pou moun sa a ki pral gide w a konnen e pou li menm li kapab ba w bon konsèy. Twazyèm règ pou swiv lan, se ajoute yon bagay sou pwodui ke ou pral vann nan ki poko egziste deja. Paske si tout moun ap fè, pa egzanp, kremas, e kremas ou a gen menm gou, li pran menm tan pou l pwodui, li gen menm pri an, pa gen okenn anyen ki diferansye kremas pa w la de lòt kremas. Men ou pa pral rale yon kliyan, paske kliyan, si l te deja avèk moun sa, l p ap kite moun nan pou l vin jwenn ou. Oubyen ou pa pral kreye dòt moun ki pa t konn abitye bwè kremas pou w fè moun nan vin bwè kremas. Paske fòk ou vini avèk yon bagay ki separe w, ki diferansye w de sa ki, de konpetitè w la, de lòt moun ki konn fè kremas deja. Vini avèk yon bagay an plis. Se trè, trè enpòtan. Chèche konnen kisa ki sou mache a, kisa ki deja ofri sou mache a, ki bezwen ke moun yo genyen ki poko reponn. Epi ou menm ou al eseye reponn a bezwen sa yo. Se sa an jeneral ke lè w di ou pral rantre nan biznis, se sa an jeneral ki enpòtan. Kisa w pral ofri ki poko egziste deja? Ki diplis ke w pral mete? Li trè trè enpòtan paske si w mal rantre sou mache an, biznis ou pral fè a ka echwe. Alò li trè trè enpòtan pou fè sa, chèche konnen domèn ke w pral rantre a. Si lòt moun yo, pa egzanp, te konn livre kremas la, ann di, lè yo fè kremas la, se chak mwa yo fè kremas la. Oubyen, lè kliyan an bezwen kremas la, lè l ale, li pa jwenn li. Ou menm, ou gen dwa di konsa ke, mwen menm, m ap toujou gen kremas. Dizon ke chak semèn, m ap gen kremas e w kenbe sa w di an. E pa ke jodi an w ale, moun nan ale li jwenn li, lòt semèn l ale li pa jwenn li. Ou di se chak semèn, epi chak semèn reyèlman ou gen pwodui an. E pa egzanp, si moun nan te konn fè kremas li an, li te pa t konn mete sifizaman alkòl e ou daprè rechèch ke w fè sou mache a, ou wè ke moun yo ta renmen li gen yon ti alkòl anplis, ou fè l. Pa egzanp, moun nan ta renmen ke kremas la on ti jan pi pwès. Ou bay li. Sa vle di ke ou vin ak yon bagay ki diferan. Ok? Se sa ke mwen vle di pa la. Règ nimewo 4, pa mete espwa w twò wo. Se pa lefè ke ou pral kòmanse biznis lan epi on ti moman tout bagay ap gentan reyisi, tout bagay ap gentan pafè. Fòk ou gen pasyans pou w pa dekouraje. Paske si w mete espwa w twò wo, di konsa ke m pral fè l nan on mwa, tout bagay ap poum, pafè. Epi 6 mwa rive, tout bagay pa pafè jan w te panse a, ou pral dekouraje. So, m pa di w kòmsi pou pa gen gwo anbisyon, men eseye, kon di moun yo, ale ti pa, ti pa, ti pa. Paske sa ke w panse ke moun pral plonje sou li a, epi ou gade ou wè ke li pran plis tan ke ou ta panse pou pwodui sa a mache. Alò, eseye kalme ou pou kapab antre mache a byen. Règ nimewo 5, amelyore tèt ou. Di tèt ou, si sa pa mache, kòman w pral fè pou w amelyore l? Toujou gon plan B. Kote ke, ok, mwen te fè kremas lan, li pa mache. Se pa kouri dekouraje, kouri lese sa tonbe, ou rekòmanse jiskaske w reyisi. Men pou rekòmanse jiskaske l reyisi an, se pou kapab fè yon analiz pou di konsa, kisa ki fè ke kremas mwen an pa vann? Kisa ke moun yo ta renmen genyen, ta renmen jwenn nan kremas la ke m pa ofri? Èske se kremas la ki twò sikre? Èske se kremas la ki manke alkòl? Èske se paske kremas la twò klè? Mande moun yo feedback. Di entèl, m wè w te konn achte kremas la, ou pa achte kremas la ankò la menm. Sa k pase, ou pa renmen li, li te twò sikre? Pale avèk moun yo. Jwenn enfòmasyon sa yo. Enfòmasyon sa yo, y ap ede w amelyore tèt ou. Paske ou menm ou gen dwa di konsa ke se sa ki bon. Men se pa, etan done se pa ou k pral bwè tout kremas la, se moun ou pral vann kremas la. Se enfòmasyon moun ba ou, feedback ke moun nan ba ou de kremas la k ap ede w amelyore kremas la. So, se pou pale avèk moun yo. Se pa jis di, mwen menm kremas mwen bon, ou si w vle achte, ou achte, si w pa vle achte, ou pa achte. Non, se pale avèk kliyan an. Kliyan an se mèt la. Kliyan an se bòs ou. So, pale avèk kliyan an, poze kliyan an kesyon, avèk bon souri, avèk jantiyès, epi pou moun nan kapab pataje pou l ka di w, a kremas la te twò klè. A oubyen kremas ou a twò chè. A lè m vin la, m vin chèche kremas, m pa jwenn. Se sa k fè m pa vini. Sa vle di ke moun lan, si w mete moun nan alèz, moun nan ap ba w enfòmasyon poukisa ke li te achte yon fwa, li pa retounen ankò. Ok? Konsèy oubyen règ nimewo 6, bay tèt ou bon abitid. Ok? Disipline tèt ou. Pa ap foure men w nan lajan biznis lan pou w al fè chorav, pou w al fè moun wè ke afè w bon. Paske kon biznis lan kòmanse, ou gentan wè lajan ap rantre epi w tonbe al fè chorav, al fè moun wè w. Di tèt ou pa egzanp, 5 pousan m ap mete de kote chak mwa pou m kapab fè biznis lan grandi. Se sa ki kapab fè w fè ekonomi pou kapab fè biznis lan grandi. Paske si w pran tout lajan ke w fè oubyen tout ti benefis ke w fè epi w al achte bèl bagay pou fè moun wè, biznis lan p ap grandi e l ap menm kraze. So, si pa egzanp ou di tèt ou, m ap pran yon ti kòb chak mwa nan benefis ke m fè a, m mete l de kote, apre yon sèten tan, benefis sa ka pèmèt ou ogmante kantite kremas ke w te konn fè. Se sa ke nou vle di pa bay tèt ou bon abitid, pa ap wè moun ap fè yon seri de bagay epi w di w pral fè menm bagay la tou, pandan ke biznis lan poko stab ase pou fè jan de bagay sa yo. Konsèy ou règ nimewo 7, kenbe kò w ak lespri w an sante. Se trè enpòtan. Pa bwè tafya, sa nou di alkòl lan, pa pran dwòg, pa fimen. Jan de bagay sa yo afekte sante w. Si w kapab evite yo, li t ap trè bon pou sante w. Epi fè egzèsis, bouje, mache. Si w pa ka al kouri, mache. Si w gon kote olye w pran machin pou w ale ki pa twò lwen, fè yon ti mache. Li bon pou sante w. Pran swen kò w. Abiye w. Sa di, menm si se yon sèl pantalon oubyen yon sèl mayo ke w genyen, asire w ke l toujou pwòp pou mete l. Paske si w ap fè biznis epi w sal, w ap fè kliyan pa anvi vin achte nan men w, paske moun nan ap di konsa, o, jan moun sa sal sa, ou kwè ke li fè kremas la pwòp? Sa, li kòmsi se imaj machandiz ke w ap vann nan ke w ap prezante. Si w sal, w ap fè moun yo panse ke kremas la pa pwòp. So, pran swen tèt ou. Pa chita ap bwè tafya kòm mwen sot di, e bwè, e pran dwòg oubyen fimen, eksetera. Jan de bagay sa yo pa bon pou ou. Eseye bouje, fè egzèsis, mache. Trè, trè enpòtan. Sa ap fè paske si lespri w an sante, sa ap reflete lan biznis lan tou paske w ap gen plis fòs pou kapab fè biznis lan mache byen. Règ nimewo 8, pa pè pran risk kalkile. Sa pa vle di pou al fè zafè moun fou. Pran tèt ou, analize kote ke ou vle envesti kòb ou an, epi fonse. Ou pa ka di konsa ke, o, ou pè pran, ou pè pèdi lajan, m p ap fè sesi, m p ap fè sela, bon. Se biznis w ap fè, fò w pran risk. Men fò w pa al fè zafè moun fou. Men, avantire w. Pa egzanp, ou gen dwa di konsa ke, o, nan epòk, kote ki mwad me, mwad jen, kote ki ap fè anpil kominyon, moun yo achte kremas anpil. Oubyen lan epòk desanm, moun yo achte kremas anpil. So, ou kapab di, a, m te konn fè 100 boutèy kremas, m ap fè 200 boutèy kremas, oubyen m ap fè 150 boutèy kremas. Se yon risk kalkile ke w pran. Men ou konnen ke menm si rès kremas lan pa ta fin vann, ou te kapab vann li avèk dòt lòt moun. Se lan sans sa ke nou di risk kalkile. Ou pa ka di konsa ke, a, m te konn fè 100 e ke m pa konn si m ap vann li, m pa pral pran risk al fè plis ke sa. Non, ou fè yon risk kalkile nan moman kote ou konnen ke an jeneral, Ayisyen bwè kremas, tankou mwa desanm, jan nou di an, avèk epòk lè gen kominyon, ou ogmante kantite ke w te konn fè a, se sa nou rele risk kalkile an. Ou pa ka di w p ap fè l paske se sa biznis ye. Toujou ap chèche yon jan pou w jwenn lòt kote pou ogmante biznis lan. Se sa ke nou vle di pa la. Règ nimewo 9, bay tèt ou yon dat limit. Pa toujou ap di ma gentan, ma gentan, ma gentan, oubyen w ap tann ou milyonè pou kòmanse, oubyen w ap tann kon di moun yo, fò w fè moun wè, fò w kenbe pwotokòl, e ke ou pa vle fè bagay piti, fòk ou kòmanse gwo pou moun kapab wè ke, ou, kon di moun yo, ou pa dan lèrans, eksetera. Non. Bay tèt ou yon limit, di tèt ou konsa. Si pa egzanp, mwen vle fè kremas la, m ap kòmanse an desanm 2020. Epi ou fè tout sa ke w gen pou fè pou kòmanse an desanm 2020 an. Pa ap di tèt ou, m ap fè l wi, oh, m ap fè l, oh, m gen biznis sa, m gen pwojè sa, m ap fè l, m ap fè l. Epi chak ane ou tande moun nan di w, m ap fè l, m ap fè l, epi l pa janm kòmanse. An jeneral, se kòmanse a k pi difisil. Depi w kòmanse, w ap jwenn yon mwayen pou kontinye si w gen volonte a. Alò, bay tèt ou yon limit, di tèt ou, men ki lè mwen ta renmen kòmanse. E ou travay sou sa pou sa mache. Paske si w ap di w a gentan, w a sezi jan tan kouri vit. Faites attention à ça. Règ nimewo 10, lè w fin fè biznis lan, pa vann kredi. Nimewo 10, pa vann kredi pou ka di ou fè bèl lavant. Paske an jeneral, ou tande moun nan di w konsa ke, ah, m sot fè bèl lavant. Epi al gade lan pòch li pou wè konbyen kòb ki rantre. Non, se vwazen an, se moun l ap chita vann kredi, epi li di tèt li l fè bèl lavant. Non! Di tèt ou, ou fè biznis lan, chak moun ke w vann kredi se yon fiti ènmi ke moun sa ka vin ye pou ou. Paske moun nan gen dwa pa vin peye w, epi si w al mande lajan, epi sa vin mennen ènmi. So, si w ap fè biznis lan, fò w kapab bay tèt ou yon disiplin kote ke w aprann di non. Moun nan vin vann ou kredi, di, cheri doudou m, m renmen w anpil, m ta renmen fè sa, men m p ap kapab. Aprann di non lan vann kredi. Se sa ki trè enpòtan paske w ap gade, w ap gade, w ap wè biznis lan disparèt nan men w. Se sa ke m te gen pou m pote pou nou jodi an. 10 règ ou dwe swiv si w vle reyisi nan biznis ou. Ankò yon fwa, mes amours, abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo, prese klòch lan pou kapab notifye chak fwa nou lage yon nouvo videyo, epi ba nou like la. I love you all. Bisous, bisous, one love. Mwah.